Sa w fè m peye misye? E lè w fin fouye? Ann pare yon kòb avan w fouye m, ann pare yon kòb mwen. M pa pare yon kòb, men bon m di w m pa. Avanse non men. Smoke. Yon ti prank m pral fè sou Smoke. M pral wè si Smoke mechan vre. Ann swiv. Sa m ap ti talè al fouye men nan pòch mwen an. E la kòb la tonbe vre. Men telefòn ou pa janm gen chaj non. 3 pousan. Depi m pa pran chaj mwen fè telefòn mwen pap gen chaj. On pwoblèm gen la. Pwoblèm nan se ke talè a ou wè lè m vin la. M salye tout nèg ki te la. Bon, tout te la. Men ou konnen patnè m yo di se bon bagay m ka di. Èske ou konn rale kòb sou mwen? Rale kòb sou mwen? Non, non. Yo gon jan yo rele sa wi. M bliye. Moun ki konn rale kòb sou moun yo. Awousa. Awousa. Bon Awousa la. Non. M ba w bagay la. Pandan m vin la, pandan m ba w la, m te gen 20 dola ameriken nan pòch mwen, m ba w. Sa sa w ap fè? Sa w ap fè? Non, si m te pran 20 dola, m pa t ap vin pran 20 dola, si m pran kòb la, m pa prale. Bon, pou m gen 20 dola nan men mwen, m prale. M pa oblije ret la ankò. Pito valè moun ki te la bro. Valè moun ki te la bro, sa jò bro, se lò ban m lame a la. Non, Smoke bon m pa enterese. M pa ko regrèt a fini. M pa ko regrèt a sa yo. Men ou kwè m se yon Awousa menm? Mwen pa di m se Awousa. M di pandan m ba w 20, pandan m ba w lame an m pa regrèt la. Men ou pa t gon men nan pòch monchè. M di pa fè sa non. Ou pa t gon men nan pòch ou, pou men ta ban m lame. Ah. Èske pa pou blag? Ala vye dodo ka dechire. Sèlman pa. Li serye. Sèlman pa avè w. M pran telefòn ou. M konnen, m pran telefòn ou, m pa kouri la, epi se sou la. Pou m toujou sa. Se pou w ap ban mwen, m ap pran nan telefòn. Gwo nèg ki di m. Misye m fò nan rale kòb. Men m fò. Oh wi. M pa t gentan rale kòb la non men. Ou genlè pa t ban m lanmen an, ou genlè te plezi mare dwèt ou. Bon, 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 bon. An nou gade monchè, bon m peze kòb la, yo kòb la ban mwen non. M di al lave presye tande cheri. Si w pran kòb la ban mwen. M pa t gentan rale kòb la monchè. M ap tou pran telefòn mwen papa. M pa t pran telefòn mwen, pran telefòn nan kraze. Menm si gen moun li pa vle. An men, ki telefòn ki pa gen kòb menm? Mwen retire kòb la. M pral verifye si se pa yon kiyè nan bwalèt la. Se sa w ban m pèmisyon pou m fouye pòch ou? E lè w fin fouye? Ann pare yon kòb avan w fouye m, ann pare yon kòb mwen. M pa pare yon kòb men bon m di w m pa. Avanse non men. Bon fon ti gade men. 20 dola sèlman m genyen, lekòl pa t veye avè li. Ou pa mete m okouran pou m fè zen avan w di mwen. Mete m okouran pou m fè zen avan. M ka jwenn 40 monchè, m ka fè kòb la sa wi. Fò m mete lòt eksperyans. Fò m fè kòb la pi teworis. Ti sè la fout nou wè kamera la ou talè a. Ah wi. M pa wè. Ou pa wè, ou pa t wè menm de. M pral moutre w bagay. Misye pa sou bif jodi. Ki yo fè pa sou bif?